Kòman Stephanie pèdi bebe a? Stephanie Peterson, nou te konn sa k t ap pase nan rezo sosyo. Pa vre? Kijan l pèdi bebe sa n ap rele eta, li mouri an eta de chòk, manman choke l mouri. Se de bagay ki pou fè l. Ok? Nou kapab rele sa, nan tèm medikal nou, nou menm nou rele l e décollement du placenta. Swa placenta a li dekole nèt, ok, swa placenta li dekole un petit peu, epi ou kapab wè l te gen dwa ap bay ti san, epi li vin pèdi timoun nan. Pa bliye lè yon fi ansent, tout sistèm nan kò chanje. 11 sistèm tout chanje. Men nan ka Stephanie sa k pase a la, se 2 sistèm ki pou afekte pou bebe an chòk pou li mouri konsa. Ok? Se sistèm kadyo li avèk sistèm respiratwa li. E ou menm ki pral gade videyo sa a, trè enpòtan, ou menm ki deja ansent, ou menm ki jèn, ki gen pou vin ansent, so trè enpòtan ou gade videyo sa a, videyo sa a pou si ou ta rive nan yon moman ki vrèman strese, ou konn kòman pou soti nan sitiyasyon sa pou pa afekte timoun nan pou pa vin yon Stéphanie. E piga nou anmède Stéphanie, paske nan ka sa la, jan ke l ye la, eta li a la, non, sa vrèman terib. Ou menm ki ta vle gade tout videyo sa, klike anba link sa, w ap gade videyo sa nan YouTube mwen. Non pa m se Miss Rena, m ap di w bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo a. Lè yon manman ansent, manman an nou pale de sistèm kadyo l, li genyen batman kè a k ap bat anviwon de 10 pa minit, alò ke li ta sipoze 60 a 100, se ki vle di vin gen nenpòt 10 ki ogmante, vin fè nenpòt 110 pa minit, e ensi de swit, li gen dwa vin pi plis. Kè a li menm ki sitiye nan kaj torasik manman sa a, ebyen amezi bebe ap grandi, kè a ap deplase lejèman, lejèman, ok, paske bebe a li menm l ap grandi, e iteris lan tou li menm, iteris lan, li menm l ap detire kò l e volim san sa l pral ogmante, paske pa bliye, bebe bezwen san, bebe bezwen oksijèn ki pou pase a lèd de manman an pou l kapab jwenn li kote l ap benyen nan likid amyotik li a. Pandan yon moun ansent, yon manman pase mizè anpil, gen tout chanjman sa yo guys. So, se trè enpòtan pou w pran prekosyon. Ou kapab wè manman rete, gen de lè w ap wè souf li anlè, sa se sistèm respiratwa li afekte, paske vin gen anpil chanjman o nivo sistèm kardiovaskilè manman. So, sa ke mwen pral eksplike w kounya la, so nan ka Stéphanie, ok, so nan ka Stéphanie sa ke m pral eksplike w, kote mwen di w se de bagay ki pou fè l. Swa placenta li dekole un petit peu, swa l dekole nèt. Kisa ki vrèman fè Stéphanie pèdi timoun sa jounen jodi a? Avèk tout strès sa yo ki li jwenn nan rezo sosyo, vin fè tansyon ateryèl li moute, paske sa k kapab koz, jan ke m te di w, e décollement du placenta, e swa li fèt e pasyèlman, swa li fèt konplètman. Kisa ki kapab koz li aj avanse? Nan ka Stéphanie m di non paske se yon jèn timoun li ye. Kisa k kapab koz sa? Tansyon ateryèl li monte. Yes, m ap rete la. Kisa k kapab fè Stéphanie pèdi timoun nan ankò? E so pa gen ase doksijèn nan placenta. Yes, sa kapab rive. Paske manman, lè tansyon ateryèl li vin monte avèk tout strès sa yo, n ap ba li nan social media, ou konprann li vrèman strese, n ap gade nan yon videyo, m wè Stéphanie ap pale podyab li pa ka pale, olye pou l di rezo sosyo l di rezo zozo. Se strès ki fè l di l, so tout strès sa yo, tansyon ateryèl li vin monte, so vin gen yon diminisyon o nivo oksijèn li, epi bebe pa jwenn ase, swa san li gen dwa fon diminye tou, ou konprann se vice versa, so Stéphanie arive pèdi timoun sa. So ou menm ki pral tande videyo sa se trè enpòtan lè w ansent, ou di mwen si w gen ide m pa konnen w ta vin ansent, pran dè prekosyon. Pran dè prekosyon. Paske lè ou ansent tout on sistèm ou chanje. Li mèt se te po w, li mèt se kèlkeswa sistèm tout nèt chanje. So pran dè prekosyon pou pa ta vini yon Stéphanie. E m ap fini videyo a la. So ou menm pa annuiye Stéphanie ankò, gade kòman nou te kapab sipòte l. Paske pa gen youn ki pi bon pase lòt. Ou panse sa? Ou gen dwa miye w ap fè efò. So gade pou wè kijan ou te kapab sipòte Stéphanie moralman, e kèlkeswa jan ou kapab ede l. Ou konprann sa m di w finansyèman, gade kòman w te kapab ede Stéphanie. So m ap kite videyo an la guys, si w gen kòmantè, wa mete anba l. So non pa m ankò se Miss Rena. Ou menm ki ta vle m pale de yon sijè, so wa kite comment lan anba videyo sa. Babay, wa tande vwa sa nan lòt videyo. Prekosyon pa kapon.